tout le monde, bonjour, mwen mèsi pou envitasyon an. M anfòm, m anfòm, nou la, n ap kenbe, n ap avanse, n ap travay. Ok, men èske se pou la premyè fwa ou nan Okap? Non, se pa la premyè fwa, se dezyèm fwa, men dezyèm fwa sa se pou m vin pèfòme. Premye fwa se te vakans m te vin fè. Avèk fanmi? Donk, wi, avèk fanmi. Bon, e èske se premye gwoup ou patisipe la deja? Wi, premye gwoup mwen, m te nan gospel avan, m pa t nan jazz, epi dèyè fòmasyon Tcheke a, m te gentan la a la baz, donk m se chantez Tcheke a, chantez prensipal avèk Roby a ki se chantè prensipal la. Ok. Bon, lè w vin jwenn lèt envitasyon pou Kana Tcheke, sa vle di kòman sa te pou ou? Èske moun w, fanmi w te asèpte pou te ka rantre nan bèl djaz sa, Tcheke? Dans le fond, se pa yon lèt envitasyon, se jan Tcheke kreye avè m. Se yon kreyasyon ke nou fè ansanm, se yon gwoup de zanmi ke nou te ye, nou ye. Donk nou just deside kreye djaz la. Se si ke paran m pa t vrèman renmen sa, paske on s'entend ke se nan levanjil m te leve et tout. So, sa, yo te yon ti jan pèplèks pa rapò a sa, men au fil du temps, manman m vin remake ke se yon bagay ke m renmen, se pa kòmsi jan se yon bagay mal m ap fè, se yon bagay ke m renmen fè, se yon pasyon ke m gen lakay la, so m lakay mwen, so m itilize pasyon an. Men kòm ou di m sa ou te nan gospel, kounye a la, kòman sa te vin ye pou ou, paske konnen depi Ayisyen wè ou rantre vin chante la, ou te konn ap chante nan Jezi, kounye a la ou vin chante pou lemond. Sa vle di kòman sa te ye pou ou, èske moun yo toujou rete atache ansanm avè w? Ben, anfèt, sa te difisil pou mwen o debi, men au fil du temps, wi, se si ke gen moun k ap kritike, men avèk le tan, yo vin rann yo kont ke se kòm, se talan an la m ap vann, se pa kòmsi jan, paske m al nan djaz, m p ap sove, paske m al nan djaz, Bondye p ap beni m ankò. Donk, m stil kon kretyèn, petèt ke m pa al legliz, men chante a se yon pasyon li ye, se Bondye ki ban m pasyon an, donk m itilize pasyon an. Bon, e non Tcheke sa, kòman non sa fè soti? Donk, ou wè, se Roby a pa la, men se Roby a ki toujou esplike non, istwa non Tcheke a. Men se te sou gwoup la, anpil mesye yo t ap chèche non pou gwoup la, nou pa t janm ka jwenn. Jiskaske pandan tout mesaj yo, chak nèg yo ap ekri tcheke, tcheke entèl non pou nou wè tèl bagay, tcheke entèl. Kounye a Roby ap di, men poukisa nou pa jis rele djaz la tcheke? Nou la n ap di tcheke, tcheke, se yon mo ki fasil ke tout moun itilize. Donk, nou chwazi mo tcheke a pou l rete nan tèt tout moun, pi nenpòt sa, nenpòt fraz w ap di, w ap toujou met tcheke ladan. Wi. Bon, m byen kontan se konsa non an kreye kanmenm. M wè nou te sot yon mizik pandan gen yon bon kèk mwa, sa vle di m wè nou pa soti okenn pwojè. Petèt m wè nou plis poste bal, men sa vle di lè nou poste jan de nou n ap moutre kòman n ap jwe, sa vle di kijan nou wè reyaksyon fanatik yo sou platfòm yo? Reyaksyon fanatik yo pozitif, paske yo toujou ap ekri nou, voye ti mesaj ankourajman etou etsetera. Men djaz la gentan gen plizyè mizik sou YouTube deja, ok, nou ka gen omwen prèske 5 mizik deja ki la. Men la an se moman nou nan pwosesis de albòm. N ap travay yon albòm. Nou nan studio, nou gen plizyè mizik kòm albòm nan ka a 80 pousan prè. Donk disi lane pwochèn nan albòm nan ap sòti. Donk wi, n ap pèfòme etou, n ap bay piblik la plezi, n ap pataje. Donk piblik la toujou ba nou love la an retou. Men èske nou pa gen, sa vle di atis envite, e nou konnen gen yon pakèt bèl jèn talan ki ka viv Ayiti, èske nou la? Je m wi la, m pa ka bay sekrè. M pa ka mete tout koze a deyò, men wi n ap gen featuring sou albòm nan, donk n ap jis kite sa yon ti sipriz. Ok. Bon, m wè e pa tèlman gen anpil djaz Kanada, sa vle di ki rive lwen. M wè pi fò djaz k ap evolye se Miami. Sa vle di, men kòman n ap jere fason sa? Sa vle di n ap evolye Kanada, sa vle di pou n ka plis pran fokis nan isi a. Èske n ap kite Kanada? Anfèt, li pa nesesè pou w absoliman kite Kanada non. Paske se detèminasyon, se travay, se pozitivite ki fè an sòt ke ou ka ale nenpòt ou, pou al pote lanmou an, pou al pote mizik ayisyèn nan tout kote l vle ale. Se pa nesesèman, wi m konnen se plis djaz Etazini ki pouse pli rapid, men nou menm nou mete nan tèt nou ke depi nou mete prensip, nou mete lòd, disiplin, n ap avanse kote nou vle ale a nou prale. Nou pral Etazini, nou pral nan tout peyi pou n ka pote mizik ayisyèn nan pi lwen. Men, nan moman la, pandan Kanada a la, ki kote nou plis jwe? Èske se Kanada oswa Lafrans, oswa nan Zantiy yo? Nou poko jwe Etazini menm? Non, se premye fwa djaz la sòti de Kanada. Kanada nou jwe Montréal, nou jwe Toronto, nou jwe Ottawa, men se premye fwa nou sòti de peyi a pou nou vin jwe. Men sa vle di, lè w ap jwe kote sa yo, sa vle di kòman fanatik yo bay love la, paske. Yo deplase, yo bay love la. Yo bay love la pou de vrè. sa m pa ka bay manti sou yo, bay love la, yo deplase, achte biyè yo, vin bay nou love la, yo renmen Tcheke anpil. Dayè m ap salye nou, moun Monreyal, Tcheke ap vini byento. Eben, dakò, li te nan vil Okap, pou mwen se yon bèl plezi pou mwen. Mwa desanm ankò, n ap Okap ankò, paske mwa desanm se moman vil la, kote gon pakèt pwogram ki nan vil la, e Tcheke se yon djaz ki gon pil fanatik nan vil Okap, e patou Etazini, Kanada. Eben, n ap tounen pou yon lòt epizòd. M ap tann albòm nan, albòm nan se sou paj mwen an pou l pase avan. Dakò, mèsi. Ayiwa, mèsi anpil. Avèk plezi.